Lese m di nou ke mouvman dyaspora ayisyèn nan, ki di ke y ap kore Jean Ernest Muscadin kòm kandida pou pòs prezidan tounen yon dinamik politik ki depase limit teritwa peyi Dayiti an. E sa moutre aklè ke kijan dyaspora ayisyen an vin yon fòs politik reyèl e ki kapab chanje balans pouvwa nan eleksyon k ap vini la yo. Nan plizyè peyi kote ke gen gwo kominote ayisyèn, tankou Etazini, Kanada, Lafrans, Brezil, Chili, Sendomeng, Meksik kounya la, Ebyen ayisyen sa yo, yo deja ap òganize gwoup travay yo Désir, fè petisyon ak kanpay sou rezo sosyal yo, ebyen pou mande yon eleksyon kote yo menm tou yo ta ka patisipe oswa enfliyanse chwa pèp lan. Selon dyaspora ayisyen sa yo Désir, yo prezante Jean Ernest Muscadin kòm yon lòt kalite lidè, yon nonm ki gen disiplin, ki kwè nan règ ak lalwa, epi ki pa pè kanpe kont gwoup ame yo. Anpil dyaspora ayisyen di yo bouke ak politisyen ki pase nan pouvwa men ki pa pote okenn sekirite ni devlopman pou Ayiti. Pou ansanm dyaspora sa yo, Muscadin vin tounen senbòl lòd ak jistis, yon kalite moun fèm yo kwè peyi a bezwen pou repran kontwòl li. Peyi a bezwen pou pèmèt ke Ayiti repran eskanp figi l Désir Venès. E ansanm dyaspora ayisyen sa yo, yo kwè ke jodi a, yon nèg tankou Jean Ernest Muscadin, ebyen si l vini kòm prezidan peyi Dayiti, jan ke l kòmanse fè l lan, li pa pè kanpe devan gang yo. Li di l e li fè l kote ke l te di ke grann peyi an ap rete yon simityè pou bandi ame yo. E definitivman Désir Venès, Jean Ernest Muscadin, li fè ni peyi a rete kòm yon simityè. Jodi an la, anpil Ayisyen ki nan dyaspora, ke m sot site la, Etazini, Kanada, Lafrans, Brezil, Chili, Meksik, Sendomeng e nan ti Antiy yo, k ap gade emisyon sa a. Si nou kanpe dèyè Muscadin, di Blaise ak Désir, nou kanpe dèyè Jean Ernest Muscadin. Ekri sa nan kòmantè la. Di Blaise ak Désir, nou kanpe dèyè Jean Ernest Muscadin. Byen ke Désir Venès, jodi a la, yon ansanm de politisyen, tankou Himler Rébu, tankou de lòt nèg ankò, yo deja ap aranje yo la pou kapab fè Pierre Espérance de rnddh monte 2 dosye pou kapab anpeche si tout fwa ke dyaspora ayisyen an e an di pèp ayisyen an ta di ke y al dèyè Muscadin e se Muscadin yo vle, enben pou yo ta deja prepare 2 desizyon pou anpeche ke Jean Ernest Muscadin pou l ta vini kòm prezidan peyi an. Enben, ou menm ki ap kore Muscadin, ou menm ki nan Muscadin, ou menm ki wè ke Muscadin kapab vini prezidan peyi an, enben, ekri sa nan kòmantè a, di Blaise, mwen kanpe dèyè Muscadin a 100 pou 100 Désir. Pandan mouvman sa ap grandi Désir, mouvman kesyon Muscadin an, enben, Konsèy Prezidansyèl Tranzisyon an jwenn tèt li anba gwo presyon, twouve l anba gwo presyon. Manda li ap bout 7 fevriye k ap vini la. E gen yon gwo atant sou kapasite li pou òganize eleksyon kredib avan dat sa. Enben, KPT a fè konnen ke li deja bay Konsèy Elektoral Pwovizwa lan, enben, enstriksyon pou finalize plan teknik ak kalandriye elektoral yo. Sepandan, pa gen sekirite, mank resous ak konfli ant pati politik yo ap ralanti pwosesis elektoral la. Malgre sa Désir, gen presyon k ap vini sitou nan men dyaspora a ak popilasyon sivil lan ki mande pou eleksyon fèt e pou pèp lan gen dwa chwazi pwòp lidè li. Nan deklarasyon plizyè gwoup dyaspora yo fè, yo di klèman, si KPT an pa òganize eleksyon, enben pèp lan ap chwazi lidè li, menm. menm jan sa abitye fèt, paske peyi a pa ka kontinye konsa. E yo deja di ke veritab lidè yo, li pa lòt ke nèg n ap gade sou ekran, li se Jean Ernest Muscadin Désir Venus. Prezidansyonl, tankou jan di l, e nou ta ka di ke fenomèn sa li kontinye ap pran jarèt anndan peyi a e kontinye ap fè pè avèk klas politik lan e menm klas ekonomik dèzafè anndan peyi a pa rapò e avèk kontwòl ke yo estime ke yo pral genyen sou Jean Ernest Muscadin. Pandan jounen e vandredi ayè, e samdi ayè a, Bèzi Tèsonn, e Premye Minis Alix Didier Fils-Aimé avèk konseye prezidansyèl e Leslie Voltaire, Ti Chinwa, remèt lame Dayiti 7 machin blende pou yo kapab antreprann nan batay kont gang yo anndan peyi a. Men ansanm aktè ki ap gade yo poze tèt yo kesyon kisa ki koz se nan moman sa a ki fè konseye prezidansyèl epi premye minis al remèt lame materyèl e li menm tou genyen Kanada k remèt yon ansanm materyèl anti emet avèk polis nasyonal Dayiti an. Pou sèten se preparasyon, se de boukliye ki ap monte pou tout mouvman e pwotestasyon k pral fèt kont CPT a avan 7 fevriye a rive, paske gen de aktè ki di moun sa yo pa kredib, yo pa onèt pou yo òganize eleksyon anndan peyi a pou kantite eskandal ke yo plonje depi on bon bout tan. Blaise Peterson, zanmi entènot. Jodi a, nan sa ki konsène kesyon ensekirite ak anndan peyi a, lapolis fon kout tèt nan pwoksimite baz Lanmò 100 Jou. Nou kab remake gen yon machin ke lapolis rekipere, ki se machin ki make Wa Lanmò 100 Jou nan vit li. Sanble gen yon detèminasyon k ap vini bò kote lapolis lan nan dènye jou sa yo, nan kad ti atak ki ap eseye dòt fèt nan plizyè fwaye gang, men popilasyon an toujou rete ensèten e ensatisfè paske pa gen anyen de konkrè ke yo wè ki fèt nan ansanm operasyon sa yo, zanmi entènot ki branche vit pòto. Nan zòn Tèrye Wouj, popilasyon zòn Tèrye Wouj nan nòdès peyi a mete dife nan yon baz BSAP. Sa rive, selon enfòmasyon yo, ajan BSAP la ki t al touche lajan nan yon mache ki nan zòn nan, li t al ouvri kout zam, li touye yon an jèn antreprenè nan zòn nan. Ebyen, answit, popilasyon an ta pral egzèse kòlè yo sou baz BSAP la yo mete dife ladan l nan zòn Tèrye Wouj. Nan dènye moman yo, nou ta ka di ke nou wè BSAP, li vreman vin yon fizib ki fasil a atteindre bò kote ansanm moun ki nan diferan zòn yo, Blaise Peterson, zanmi entènot, e n ap di ke sa l ap vini, se depi aprè Ariel Henry te fin pran desizyon pou te di ke BSAP li retire misyon ke yo te genyen nan peryòd ke n sonje te gen gwo mouvman ki t ap fèt alankont de Ariel Henry, Blaise Peterson. Désir, m panse ke m ka fè yon egzèsis avan m vini avèk deklarasyon Jean Ernest Muscadin Désir Venès, e men avan m vini avè li Désir, ban mwen fè sa kòm egzèsis, e si gen de moun nan dyaspora la a, ki yo menm selon e kote w ye an, tande byen wi, selon peyi kote w ye a, selon vil kote w ye a Désir, m ta renmen moun yo fè sa avè m kòm egzèsis nan emisyon sa jodi a, maten an la. M aprann ke Désir gen kèk kote ke dyaspora ayisyen an vrèman mobilize. E yo pran pozisyon klè pou Jean Ernest Muscadin. Pa egzanp, nan Miami, Florid, nan Ozetazini, nan kominote ayisyèn nan Miami an, plizyè gwoup sosyal ak relijye ap òganize reyinyon la e fowòm ak rasanbleman pou mande otorite elektoral yo pèmèt ke patisipasyon dyaspora nan eleksyon k ap vini la yo, yo fè konnen ke Muscadin se sèl nonm ki pa pè gang e yo swete wè li monte pou mete lòd nan peyi an. E gwoup tankou Ayiti Chanje, Miami Chapter ak Fwon Ayisyen pou Sekirite Nasyonal deja di yo pare pou vote obsèvatè ak volontè si eleksyon an lanse. Sa se nan Miami, Florid. E si gen lòt Ayisyen lòt kote ankò, nou kapab ekri sa. Nan New York, Brooklyn ak Queens, ebyen gen yon gwoup mouvman k ap fèt anba non Dyaspora Inite pou Muscadin kote anpil jèn ak pwofesyonèl ayisyen ap angaje yo pou fè kanpay dijital sou rezo sosyal yo, yo deklare yo dispoze vwayaje Ayiti pou vote e si gen garanti sekirite, yo di Muscadin se modèl lidèchip sevè ak onèt Ayiti bezwen an. Nan Boston, Massachusetts ak Atlanta, Georgia, nan zòn sa yo, pastè, antreprenè ak lidè kominote ayisyen ap mete tèt ansanm pou lanse Komite Dyaspora pou Chanjman. Yo mete aksan sou moral Muscadin ak fason li fè lalwa respekte nan depatman Nip lan pandan manda li kòm komisè gouvèneman. Nan peyi Kanada, nan Monreyal, Ottawa, nan kominote ayisyèn Kanada, gen plizyè asosyasyon ki deja mete an plas estrikti pou soutni mouvman sa. Yo di Muscadin pote espwa pou yon Ayiti ki gen sekirite, jistis ak direksyon klè. E gen menm kèk avoka ak pwofesè inivèsite ki pwopoze òganize konferans sou tèm menm sistèm sekirite ak leta dwa ayisyen, egzanp Muscadin. Paris ak Marseille nan peyi Lafrans. Anpil Ayisyen nan Lafrans, sitou jèn etidyan ap montre enterè yo nan mouvman sa, yo di yo bouke ak imaj peyi a nan medya entènasyonal yo e yo kwè Muscadin kapab reprezante nouvo imaj Ayiti an ki kanpe dwat, ki pa sou e ki pa swete e ki pa pral mete tèt bese devan kominote entènasyonal lan. Chili, Brezil ak Meksik, nan Santiago, Chili ak Sao Paulo, Brezil, ebyen dyaspora ayisyen an nan Amerik di Sid, sitou travayè ak jèn pwofesyonèl yo, ap montre menm santiman. Yo di yo pare pou antre Ayiti al vote si gouvènman mete pwogram sekirite pou eleksyon yo, yo reklame Muscadin se sèl nonm ki gen kouraj pou fè gang yo bese tèt yo. Nan Cancun ak Tijuana, nan Meksik, gen gwoup ayisyen k ap viv nan Meksik ki di yo pral mobilize pou voye delege nan Ayiti pandan eleksyon an pou sipòte mouvman Muscadin an. Yo wè li tankou yon lidè ki pa gen okenn alyans politik ak mafya ni ak sistèm koripsyon tradisyonèl nan Dezi. Kidonk, ebyen se ansanm sa yo, mouvman dyaspora pou sipòte Jean Ernest Muscadin kòm kandida prezidan parèt tankou yon repons kont fristrasyon pèp ayisyen an anvè ensekirite ak enpinite. Anpil nan yo di, si nou vle Ayiti tounen yon peyi kote lalwa aplike, menm pou gwo, menm pou piti, se Muscadin, ok, se Muscadin ki pou mennen chanjman sa a. Se konsa nan plizyè kominote ayisyèn atravè lemond, ou tande menm mesaj lan, ann antre, ann vote, ann bay Muscadin chans li pou mete Ayiti sou pye. Désir, sa se ansanm de kominote ayisyen nan divès kote nan mond lan, si ou menm k ap gade emisyon sa a, selon nan peyi kote w ye a, selon nan state kote w ye a, selon nan vil kote w ye a, e si w ann Ayiti tou, selon nan depatman w ye a, selon nan katye kote w ye a, selon nan zòn kote w ye a, ebyen si w wè ke yon nèg tankou Muscadin, ki pa pè nèg ame yo, ki kenbe tenm fas, e l di ke jodi a, ebyen, ke l ta, si l ta prezidan peyi Dayiti, peyi a ap mache nòmalman, jodi a ou menm ki dakò avèk yon pawòl konsa, yon nèg ki se yon lidè konsa, yon nèg ki se, ki gen, ki gen karaktè konsa, w ap di nan kòmantè la, Blaise, mwen dakò 100 pou 100 Muscadin. Désir, m pa konnen si w gen yon reyaksyon sou sa, des considérations, avan ke m vin avèk des déclarations de Muscadin. Alò, ou remake dyaspora a, li santi l fatige, li santi l bouke, tankou se yon zwazo k ap vole vole k bezwen yon branch. Jodi a nou ta ka di branch pa dyaspora a se Jean Ernest Muscadin selon sa yo di nan jan ke m wè yo ap avanse, nan jan ke y ap pale de Jean Ernest Muscadin. Dayè wè anpil kote m bay la, anpil kote wè m detaye plizyè peyi. E sa vin fè m konprann lè m te tande konfrè Sanon Roudy te deklare, se vre ke dyaspora a dwe gen dwa pou vote, men se pa nan eleksyon sa yo. Paske dyaspora yo, yo rantre nan valide tout fòm gang anndan peyi a. Sa ta fè m konprann se paske Men se pa ou di, men pa ou di sa non ki gen dwa pou di dyaspora gen dwa pou vote. Pa ou di sa non. Non, tande, enben se nòmal pou ou di sa non gen yon pozisyon konsa, pa bliye ou di sa non se monkonpè Pierre Espérance. Pozisyon Pierre Espérance nòmal. Nòmalman kapab pataje avè l pou sèvi avèk medyòm ke l genyen an. E malerezman, dyaspora sa fè twòp bagay pou peyi Dayiti. Menm ke gen enpèfeksyon ladan yo. Wi, sa se lòm. Pou nou menm ta pran plezi nan manke dega avèk dyaspora a. Se grav lè sa yo ap rive. E m santi gen anpil enpridans tou. Paske tande, pou kay la peye, pou bil la peye, pou lwaye a peye, se dyaspora. E m sonje se menm dyaspora sa a, nan moman difisil, konfrè Sanon, se te menm dyaspora ki te deside sipòte l. Egzat. Lè gang yo atake ansanm e sponsò yo. Egzat. Se de moun k ap fè plizyè djòb Lèzetazini Damerik. Jodi a, si petèt yo gen yon pozisyon, se pa pozisyon w, li gen yon jan ke n dwe gade bagay la. Mwen m pa nan tak o tak avèk konfrè, m respekte travay ke tout konfrè ap fè, men nou bezwen gade bagay la avèk yon lòt je. Nou tout nou gen dwa. Se vre gen anpil deriv sila yo ki nan kominote ayisyèn nan ki konstitye dyaspora a ap fè. Men se pa tout. Nou konnen gen machann zam ladan yo. Nou konnen gen machann bal ladan yo. Men se pa tout. Ki fè yo kab fè sa, se paske leta a se machann bal tou. Se paske leta ke nou gen la se machann zam. E leta gen tout mwayen. Oubyen leta kab chache mwayen pou l anpeche yon patikilye deside voye zam, voye katouch anndan peyi a. Ke ansanm kominote ayisyen sa yo pran, kontinye pran responsablite yo. Si se sa yo wè, inisyativ sa kab retire peyi a, mwen kwè ke chak moun kap viv la, nan peyi Dayiti, Li swete on jou tankou jodi a l wè lapè. Li swete on jou tankou jodi a, li kab deplase de on vil de pwovens pou l rantre nan kapital la. Li kab kite kapital la pou l rantre nan on vil de pwovens. Li kab kite on komin pou l ale nan on seksyon kominal. Moun yo vreman ap ret tann sa. E jodi a gen twòp krim ki ap fèt anndan peyi a. M ap gade on videyo on jenn demwazèl andedan Savyen ki sanble ap bay enfòmasyon sou Luckson Elan. Luckson pran demwazèl la, l ba l 4 bal, youn sou chak do men ak do pye. Epi demwazèl la ap plenyen pou di misye pa touye l. Malgre sa, malgre l ba l 4 bal la wi. L ap di, l ap, li pran 4 bal la, l ap bay san, l pa mouri. Luckson ap kesyone l. L ap di Luckson pa touye l. Epi Luckson ap di l pare tou zòrèy ou. On 9 milimèt nan men l pou l tire l, l ap leve men l. Luckson di, men w ap leve a pa ka fè bal la pa kraze tèt ou non. Ou pè kisa m fè avèk tout moun k ap fè fèzè bò isi a, se kawotchou m mete sou yo. Se lanmò pou jwenn pou ka kite fèzè. W ap fè manti sou chèf. Èske nou rive konprann nan ki nivo ke lavi pa reprezante anyen anndan peyi a? Ou konn sa k fè sa, sa yo ap rive? Se paske ansanm moun ki pase la yo kòm prezidan, ansanm moun ki pase la yo kòm premye minis, ansanm moun ki pase la yo kòm direktè jeneral lapolis, yo tout, yo ansanm, yo kole nan gang yo anndan peyi a. Yo se manm gang. Yo se machann katouch. Yo se machann zam. Si yo pa fè l dirèkteman, endirèkteman yo fè l. Yo nan pòs depeyaj yo. Yo ladan. E leta tèlman ap pase n nan tenten, ou wè kisa ap veye? Y ap veye sextoy. Se sou sa ke yo mete entèdiksyon. Epi yo fè gwo konferans de près pou yo anonse yo sezi yon lo sextoy. Yo sezi yon lo vibrator. Fo peni, ki ka bay fanm plezi. Yo sezi. Epi yo fè gwo konferans pou yo anonse sa. Sepandan zam ap rantre pa bann pa pakèt, katouch ap rantre pa bann pa pakèt. Tankou jan Roudy Sanon te di l tou. Roudy Sanon di se pa fo peni. Alò m pa ka di l nan gwo mo ke Roudy Sanon te di l la. Wi, m te tande tou a, gwo mo a. Roudy Sanon di se pa sa a k ap touye moun anndan peyi a. Se zam, se katouch k ap touye moun. E tout moun konstate l. Zam pa sispann rantre pou vin jwenn bandi yo. Epi Leta ap veye fo peni, Leta ap veye sèksòy. Si moun yo estime se Miskaden ki kab rezoud pwoblèm sa a, kontrebandye yo, machann zam, machann katouch yo, yo p ap kontan. Nèg ki kwè nan enstabilite yo p ap kontan avèk inisyativ dyaspora a. Ke yo kontinye batay pou lè sitiyasyon pou yo konkretize rèv ke yo genyen an. Mwen m ap di bagay la klè, si gen nan akote de tout kote m sot bay la, peyi, lokalite sa yo m sot di la, ki kòman dyaspora mobilize, si ou menm k ap gade emisyon sa ki nan dyaspora, w ap di m nan ki zòn ou ye Blaise, pa bezwen bay non non, di m nou menm nan tèl kote tèl kote Blaise, n ap mobilize tou pou n kapab mete kanpe yon komite nan zòn pa nou an, pou nou al kore pou nou sipòte Muscadin. Fè sa nan kòmantè emisyon sa epi n ap avanse. Ann vin avèk Muscadin. Ou pa may. Advienne que pourra. Dayè, demen, jodi a m pa komite gouvènman. Demen maten, ou pa konn sa m ka ye nan peyi a. Se la nou pral vini. Dayè, m gon popilasyon k kwè nan mwen. Se la nou pral vini. Mèsi paske ou rantre konsa pou n ka fini entèvyou. Non, se jis pou. Jodi a, komisè Muscadin, travay ke w ap fè a, li remakab, se nan tout peyi a. Nan dyaspora m pa bezwen menm pale, nan rès depatman yo, tout moun wè on Muscadin se on lòt bagay. Nan sans sa gen moun, gen plizyè sondaj ki fèt sou entènèt la, yo wè tandans lan, gen anpil moun ki mande pou komisè gouvènman kòm prezidan, yo wè w kòm prezidan. Kisa w ap reponn a pawòl k ap pale sa yo? M pa gen plan sa e gen de rezon. Ou pa gen plan pou vin prezidan? Non, m pa gen plan sa. E si popilasyon an enpoze l? Si popilasyon an vin chache m, m p ap di popilasyon an non. Ah, ou p ap di non? Non, m p ap di non. Paske m renmen peyi m. Donk si gen eleksyon yo vin chache w kòm prezidan ou pa ka refize? Paske se yo. Yo, men jamè m p ap pot tèt mwen ale. Pou ou menm pou kont ou p ap janm al enskri kòm kandida a la prezidans? Jamè, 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 jamè. M pa gen plan sa, m pa gen rèv sa. Mwen pou peyi a bon, pou dyaspora m yo ka antre nan peyi a vin envesti. Men an n di. Ban m ba l ou, valè tan m fè ap travay la, kouri monte, kouri desann, prèske 7 an Miragwàn. Men m ta renmen gen lwazi, m poko janm, m poko janm pran konje non. M poko janm pran yon semèn non. Ou pa gen tan pou tèt ou menm. Donk, m gen yon mwa konje chak ane. Ou pa pran l? Jamè. Ou pa gen tan pou tèt ou? Komisè Guy pa janm pran l tou. Si ministè de la, bon, m defann ministè de la jistis voye m kote Muscadin te ekri l te mande m yon mwa konje. Ou pa janm pran konje? Jamè. Ke w gen dwa li menm. Depi lè m nan sistèm nan. M poko janm pran konje. Donk, m ta renmen gen lwazi toujou. Yon lè m ta renmen fè yon mwa lakay mwen, m pran 2 pitit mwen yo la, omwen m pran zanmi m la, m pran w la, nou vin jele la, nou vin kanperen. Nou vin nan epit la, la, vin manje, vin bwè. Men m vin la avè w, m vin fè yon entèvyou. Aswè a fòk mwen Miragwàn. Aswè a fòk Miragwàn. Wè pa wè. Wè pa wè fòk Miragwàn. Mentnan, admeton, bon, pandan w di si pèp la fè l la, w ap dakò. Admeton w vin, sa fèt, Muscadin prezidan de la Repiblik. Kòman w wè tèt ou kòm prezidan? Non, men lè sa m ap konpòte m an chèf. Kòman w wè tèt ou kòm prezidan? M ap konpòte m an chèf. Fas a sistèm ke, sistèm nan jan l ye la, jan w t ap dekri l kòm komisè a, gen de bagay ou konnen, ou viv, ou wè yo, yon sistèm ki mons, ki gwo nèg, rive manje Jovenel, prezidan Jovenel Moïse nan jan l bagay la, bagay la gaye a. Jovenel manje tèt li. Sa se kòman m pral prezidan de la Repiblik pou nèg oze kanpe yo di se dènye 18 novanm kouman e prezidan ap jwenn. Bon, m Jovenel ki manje tèt li? Wi. Se sa w di la wi? Oh oh. Bon m defann nèg kanpe nan peyi a la, nan gran sid peyi a la, pou w di Muscadin pap wè premye janvye k ap vini an. Sa w fè? A. Bon m defann ou nèg. De on nèg ki ta kanpe nan konferans de près nan radyo pou l di Muscadin pap wè premye janvye. A, w ap di sa, w ap kanpe nan kapital la pou w di l. Bawon. Si w ti gwav ou pa ka di l, si w gran gwav ou pa ka di l, ou lewogàn ou pa ka di l. Fò w lwen. E lwen pou w kenbe pou w di l. Vwa m se prezidan de la repiblik. Ou Pòtoprens, m Pòtoprens, ou gen madanm, ou gen pitit, m konn kay ou. Ou di m pap wè 18 novanm k ap vini an. Jamè pa. Bon nèg defi sa nan peyi a, nan gran sid peyi a, pou di komisè Muscadin pap wè premye janvye k ap vini an. Donk nèg ki t ap trete kòmsi prezidan s on ti vakabon, kote w wè l ba l, ou mèt ba l sapata, s on ti vakabon, ou menm si w te prezidan, nèg sa a. A? Kòman m prezidan? Kote André Michel ap di w s on ti. Kòman m pral prezidan yon peyi, demen maten m vle mete yon konpayi deyò nan peyi a, pou 4 a 5 senatè debake nan kay m vin ban m presyon pou di m konpayi sa a pa pou kite espas sa. Pa gen bagay konsa monchè. Ou klè sou sa? A, manti, li pa ka fèt. W a pran radyo pou mwen, w a pale, on dwa w genyen. Ou respekte dwa sa? Egzakteman. M respekte dwa tout nèg k ap pale, k ap langwile yo. Men vin debake nan kare m nan, debake nan palè nasyonal, vin ban m presyon, di m nèg sa yo pa ka kite bagay la, yo e pa vre. Dayè kote w antre a, sekirite w pa ka antre. Kote m chita a, tout nèg yo kanpe deyò. M ap bay lòd arete tout polisye w gen ki deyò yo, ou menm la w p ap soti. W ap tou mare. Klè. Ou te mèt te eli, m ap arete w. Kesyon si m ap arete w, m ap di peyi a, men poukisa m arete w. E m ap arete w e si w vle. Lè m di si w vle a, sa vle di ke si w dakò arestasyon an, si w pa dakò arestasyon an, sa k pou fèt la ap fèt. W ap tonbe. Men jeneralman, kòman w wè asasina prezidan Jovenel, yon nèg ou te konn trete avèk li, epi ki asasine konsa? Kòman w wè l kòm prezidan? Lè minis jistis la rele m, li enfòme m, li enfòme m ke prezidan an mouri, m poko janm kwè. Ou pa kwè? Non. Tout nan demen maten m pa kwè. Tout nan apre demen m pa kwè. Paske m pa ko janm ka, jiska prezan mwen menm m gen dout. Jiska prezan ou poko ka dijere nouvèl sa a. Pou yon nèg, ou se prezidan de la repiblik. Yo rantre lakay ou. Pou kèlke ti vakabon rantre a mikwofòn yo, yo di yo se FBI, yo se CIA. Pou nèg ki deyò yo kite nèg yo rantre. Jodi a la m ba yon nèg defi. Lè m sou boulva 4 chemen oubyen m jele. Vin lakay la, di w se direktè lapolis. Oubyen se komisè sou kò w ka rantre. N ap toujou rete avèk komisè Jean Ernest Muscadin, komisè gouvèneman Miragwàn nan, e ki li menm te reyalize entèvyou sa avèk Robens Telfort de Micro Vérité Radio Télé Éclair. Byen ke mwen gen anpil lòt konfrè jounalis k ap tire aboulè wi sou Muscadin, antouka misye, e ann di bagay la jan l ye a la, e ann avanse. Sou kò w ka rantre. Ou direktè ou vin lakay komisè a. Charles François se frè m, se zanmi m. Misye pa fouti rantre lakay mwen si m pa vle l antre. E fò n di ke mwen pwofesè Nerulus avèk nou lòt nèg yo la, nou fè eksperyans la kòm jounalis n al lakay ou la. E deyò a, nou oblije kanpe paske si nou pa jwenn lòt moun antre, nou pa ta ka antre. Jolicoeur kòm zanmi m, frè m, patnè m. Se youn nan meyè konbatan Gran Sid la genyen k ap batay kont ensekirite a. E nèg ki pa pè pran galil depi 3 è di maten pou afwonte vakabon nan peyi a. Direktè lapolis, aktyèl direktè lapolis Okay la. Misye pa ka rantre lakay mwen si m pa dakò l antre. Si l vle rantre de fòs, ap gen kout bal. Kèlkeswa moun li a. Kèlkeswa nèg la. Donk, yon gwoup moun, yon sware, rantre kay yon prezidan, ou pa konprann sa? Non, m poko janm ka konprann. Mwen menm kòm De mèsenè, de nèg. Mwen menm kòm komisè gouvènman, wi. Si ou kòm komisè ou konsa. Ya. Bon, m ba w nèg defi nan repiblik peyi Dayiti a. Defi nan repiblik la, wi. Ou bay defi a? Ya. Sa vle di ke m kite, m kite, m kite Gran Sid la, wi. M kite direktè lapolis la. M kite Charles François kòm nèg mwen ki genyen, yon moun ki genyen lafwa dèzam. M kite direktè lapolis la. Ou kite nivo, ou al pi wo. M al pi lwen. M defann 5, 10 sèvis de leta kanpe sou boulva 4 chemen an, di yo bezwen komisè a pou gad yo di yo p ap ka antre, pou wè si y ap ka antre. Lè sa ap gen kout bal antre yo menm. Jovenel mouri yon bal pa tire. Ayayay. Nèg yo livre misye. Nèg pa m yo pap livre m. Son livrezon. Nèg pa m yo pap livre m. Paske si jou m pa komisè. Kisa k fè w kwè yo pap livre w? Yo pap anyen ankò. Yo pap anyen se jou yo pa komisè ankò. Jou m pa komisè, yo pap la ankò. Survie yo depann de ou. De mwen menm. Donk yo gen enterè pou w toujou rete chèf. Wi, yo gen enterè. Pou w an vi. Y ap mouri avè m. Y ap mouri pou mwen. E yo prè pou yo mouri pou mwen. Polisye m yo tou. Ou fè yo konfyans? Yo fè, wi, m fè yo konfyans. E kredi. Se pa de moun moun ba ou. Manje nan men yo, m bwè avèk yo. Se pa de moun moun ba ou, se ou ki chwazi yo menm. Donk, nenpòt nan polisye m yo ka bwè vè sa a, m bwè avèk yo. M pa konn rantre nan restoran. Konfyans 100 pou 100. M pa konn kite polisye m yo deyò, jan tout nèg konn fè l la, al manje nan restoran. Sa w manje se li yo. Se yo m manje. Si n kenbe bò lari a, n achte yon manje, nou manje n ansanm. Mentnan, kote prezidan Jovenel echwe pou n ka fini nan kadans ou kòm prezidan, an di pèp la ale e ke sa fèt kòm kondisyon an li rive. Kote prezidan an echwe yo, ou wè tout fay sa yo, ou menm ou klè, w ap ka atake sistèm sa a ki la a. Demen maten mwen di w. Kòm prezidan, ou panse w ap ka fè yon bon prezidan? A, frè m, depi popilasyon avè m pa gen anyen m p ap fè nan peyi a. E pa gen anyen m p ap fè pou yo. Popilasyon avè m, dyaspora kanpe avèk mwen, si m di m ap desann sa, m ap desann sa. Si m di m ap moute sa, m ap moute sa. Si m di m ap fè tèl wout, ou p ap ka anpeche m fè l. Si m di m ap bay kouran, ou p ap ka anpeche m fè l. Bon, m vle bay kouran, m se prezidan de la repiblik, popilasyon m avè m. Gon lòt angiy. E pèp mwen m ap bay kouran, ou nèg pa di m p ap ka bay kouran. Gon lòt angiy yo rele entènasyonal nan peyi a. E se te kòm komisè gouvènman ou konnen pwa anbasad, pwa Core Group, pwa Washington nan politik an Ayiti. Kijan w wè l? Tout sa se si pèp la, popilasyon an pa avè w. Jou popilasyon an avè w, pa gen desizyon w vle pran pou yo, ou p ap kapab pran l. Kijan ou menm ou gade sa nèg sa yo ap fè an Ayiti? Gwoup anbasad, gwoup Washington, gwoup Core Group, lòt anbasad yo nèt. Si popilasyon pa avèk ou, bon popilasyon pa avè m, m vle bay kouran pou m pa ka bay kouran. Popilasyon pa avè m, m vle revoke yon nèg, m pa ka revoke l. Kòman m se prezidan de la repiblik la pou m mete yon direktè lapolis la fò m mande yon nèg la? Pou m mete yon minis jistis fò m mande yon nèg la? Bon m ka met yon minis jistis pa m ke m vle, menm si palman pa dakò m ap mete l. Menm si palman pa dakò? M ap mete l, al retire l nan ministè a. Menm si palman bay ratifye. L ap travay pou mwen, l ap travay, l ap revoke, l ap transfere yon komisè, ou pa vle transfere, l ap arete w. A, la, pa bliye se te 3 pouvwa. Ou pral gade jan pouvwa la. Ou menm ou pa nan bagay pouvwa. Si 3 pouvwa, ann di pouvwa lejislatif, pouvwa jidisyè, e ou menm ki pral okipe egzekitif la. Montesquieu di w Kijan ou pral trete avèk chak pouvwa sa yo? Montesquieu di w chak pèp a un gouvernement qu'il mérite. Jodi a la, wi, gen 3 pouvwa vre. Montesquieu di que le pouvoir arrête le pouvoir. Men fò pa bliye gen 3 pouvwa. 3 pouvwa pa 3 wòch dife non frè m. Gen yerachi ladan yo. Pi gwo pouvwa se la prezidans. Se egzekitif la, sa pa gen deba sou sa. Enben, pwen ba. Bon, e mwen ki gen lafòs dèzam, m vle mete yon minis jistis, palman an pa dakò. Donk sa k rive. M ap mete yon minis jistis defakto pandan tout 5 an m nan. Defakto. Pèsonn p ap ka retire l. E m ap di l al travay. Defèt ou minis mwen. Defèt. E m ap ba l zam, m ap ba l mwayen. Ok. L ap travay kòm minis. L ap gen lapolis. Yon nèg kite palman al retire l. Sou towo gon demann. Ah! Mentnan komisè. A vle di, tout brimad Jovenel, prezidan Jovenel pran nan palman an, gen nèg ki chire bidjè, gen nèg ki vin avèk tèl bagay nan palman an, gen nèg ki fè dezòd, yo chavire palman, pa ka gen seyans, jiskaske prezidan pa ka gen yon premye minis, dega fèt, bidjè pa ka vote. Ou menm ou pat. Nèg yo ka toujou kraze palman yo. E palman yo li a kraze l, men yo pa ka vin kraze palè nasyonal. Yo pap ka bloke lari a tou. Ou pa tap pran peyi lòk? Non monchè, ki peyi afè lòk la? Popilasyon m avè m gen lapolis, m gen lafòs dèzam. Atò pou 10 nèg chita, chita yon kote, ou planifye pou di demen maten w ap bloke kapital la. Zafè peyi lòk la ou pa tap ladan l. Bon, madanm ou nan peyi a, pitit ou nan peyi a, ou di w ap lòk peyi a? Ou pa gen kote ou dòmi? Alòske mwen gen lafòs dèzam avèk mwen. Enben, pèp sa a pa pran souf li menm. Dyaspora pa janm antre nan peyi a. Fòk dyaspora ka antre vin envesti, fòk pitit pèp la, fòk pitit pèp la ka al lekòl, fòk pitit peyizan ka manje, fòk li ka bwè, li kapab bwè, fòk li ka sikile, fòk li ka veyikile. Enben, se tout konsekans sa yo de lachte yon ekip ansyen prezidan, yon ekip ansyen chèf ki bay yon seri de valpa pouvwa, y ap kraze peyi, epi y ap pran presyon, jodi a la ki bann gang. Ki ban nou kote, ki mete n kote n ye la. Ki mete n kote n ye la. Se paske nèg yo pa pran reskonsablite yo. Men men mwen se mwen se prezidan de la repiblik, demen maten m pran yon nèg m chwazi w, m di w m ap mete w PM. W ap tande m? Ou pral travay, w ap fè tout sa w gen pou w fè nan peyi a. Pa gen kèsonn ki pral anpeche w mete obstak, barikad. Menm si menm si siyati w pa respekte o nivo entènasyonal. Lokal la. Men lokal la ap respekte. Lè w revoke yon nèg, nèg la ap revoke. Cette affaire de sanction Si nèg la pa vle ale, pa egzanp la. Nèg ka ba w, oubyen ou pa ta nan bagay sa. Paske gen nèg yo ki pè sanksyon, gen nèg ki pè viza w sèlman. M pa gen viza, m pa gen viza, m pa gen paspò mwen menm. Ou pa nan viza? Non. Ou pa gen paspò? Non, m pa gen paspò. Kote m prale nan peyi a? Menm Sendomeng nan m pa rive konnen nan peyi a. Komisè gouvèn, komisè Muscadin pa gen paspò. Non, m pa gen paspò. Nan moman nan ou pa gen paspò. Ou pa janm fè paspò. Kote m prale? E sa k fè m ap batay pou peyi a paske m pa konn lòt peyi. Tout enterè w se nan peyi a. E la l ye. Se zafè sanksyon entènasyonal, presyon. Ou ka toujou sanksyone m. Bagay ki gade w. Men atann kounye a la, lè m pa vin mande w viza nan anbasad ou a pou w arete m. Ou mèt tann mwen la. Here's what it's like sailing. Nou prèske fini avèk sekans Muscadin sa. E m panse ke apre sa, se pou nou kapab vanse avèk e de lòt Muscadin, men m panse ap gen de konsiderasyon tou. E ap gen de konsiderasyon. E men fò nou vanse avèk Muscadin sa, fò nou fin tande sekans Muscadin sa ki vrèman enpòtan, ki vrèman enteresan. M pa vin mande w viza nan anbasad ou a pou w arete m. Ou mèt tann mwen la. Bon! Pawòl yo anpil. Atò m se prezidan de la repiblik, demen maten, m chwazi mete yon nèg premye minis peyi a. W ap tande m? Li revoke yon nèg, ou di se yon PM defakto ki revoke w, ki voye yon lèt revokasyon ba ou. Ou pa t pase devan palman an, ou p ap kite biwo a. M ap voye swat vin chache w. Ou klè? M ap voye swat vin chache w. M ap rele direktè lapolis zòn kote w ye a, m di arete misye anndan biwo l pote ban mwen. Donk ou menm ou pa pè? Kesyon aprè la, ban m retounen nan komisè la, komisè la, ansanm de detraktè yo ki la, de nèg k ap veye ki lè w p ap komisè yon gouvènman ankò pou yo mout, dayè gen anpil dosye, m sèten ke w konnen, nèg nan dwa imen lòt koze ki gentan monte kont ou, lè w pou pa komisè pou y al atake w an jistis, ou menm ou pa pè sa? Non m pa pè. Prèv la byen gran, bon nèg yo pa ka vin atè a. Ou wè nèg yo ka vin atè a? E pou nèg yo vin bay yon konferans de près la kanpe. Epi yo pa ka vin? E pou nèg yo vin bay yon konferans Okay. E pou nèg yo al bay yon konferans de près nan Nip. Ou klè sou sa? Vin pale nan depatman an, di men sa k gen, men sa k gen, men sa k gen. Tout fòs nèg yo nan kapital la. Paske se la gang nan ye. Yo konnen m pa ka rive la. Donk ou pare pou tout evantyalite nèt? Tout evantyèl atak nan peyi a. Ou fè sakrifis sa a? Tout evantyèl atak. Se sa k fè, m pa konn nan okenn koridò. Fanmi w pa konn plenyen, pwòch, zanmi. Frè m, sè m yo, tout Etazini nèt nan peyi a. Tout kite peyi a depi bèl lirèt. E sèman k nan peyi a. Yo kouri kite w. Paske yo di w, kòmsi w ap mete lavi yo an danje. Egzakteman. E se si yo pè rantre nan peyi a tou, yo pa ka rantre paske yo se Muscadin parèy mwen. Bon. M panse ke ou menm ou gen anpil bagay, anpil. Bon, dezyèm, m ap di ke jodi a, èske peyi an, nan nivo ke l rive la a, m p ap di se Muscadin an swa, men èske l pa bezwen yon moun, yon òm karaktè, ki konnen ke pawòl li, l ap fè pawòl li aplike. Paske, ou wè gon bagay Muscadin di la, m pa ka di Muscadin sèlman sa l ap di w, men ou wè lanmò Jovenel lan, ou wè si Jovenel Moïse te konpòte l antanke yon chèf deta, Jovenel te ka toujou mouri. Paske lanmò a te ka toujou rive. Men m p ap ba w manti Désir Venès, e jan Jovenel pran lanmò a la a, li pa t ap pran l konsa. Ou wè Muscadin di w sa wi. L ap mouri sou zam ni. E Jovenel mouri menm yon peta pa pete. Jovenel prezidan peyi a gèlè menm, men gèlè menm yon 9 milimèt li pa t menm gen nan chanm lakay li menm. Jovenel gèlè pa t menm gen yon 9 milimèt menm anba zòrye l. Kòm kwa si gon bagay lè sa pou l konnen li rale pou l tototo w li menm. Se tèlman l fè nèg yo konfyans. Wè m pa vle di kredi. Tèlman l fè sekirite l yo konfyans. E se menm yo menm ki livre l ankò. Se kòman w lè prezidan yon peyi, ou gen USP, ou gen KATIM, ou gen USGPN, ou gen yon pakèt inite avè w, pou 2 mèsenè rive rantre anndan lakay ou, andedan chanm lakay ou, yo touye w? A mesye! A mesye! Bon 2 nèg ki pa gen gwo mwayen nan men yo nan peyi an, yo pran yo pran 2 ajan sekirite pou sekirize tèt yo, pou sekirize lakay yo, gen de bagay ki p ap rive, alòske yon nèg prezidan yon peyi, nèg la gen pi gwo sekirite peyi a nan do l, kèlkeswa kote l ap vire, sekirite ansanm avèk li, lakay li, nan lari, nan palè nasyonal, nan biwo l, pou jiskaske bann nèg yo rive rantre anndan kay prezidan, yo di yo se diye, ou tande nèg sa yo di konsa, o, yo te lage grenad asoudisant, yo pa t wè, yo pa t tande, o nèg sa ap di e diye. Pa ti bagay radòt non mesye. Ou wè m di w, sèl Jovenel ki antò. E Jovenel e li k mouri. M wè tout, m wè tout moun ap fè bè yo la. Tout moun ap fè bè, tout moun ap fè politik sou lanmò Jovenel. Se Jovenel ki antò. E sèlman li menm ki mouri. Bon, menm ta madanm li tou, madanm li, madanm li, madanm li menm jodi a la, l ap pale de mari l Jovenel. Men sèl Jovenel ki antò, se sèl li k mouri. Sèl li k mouri. Menm chen kay Jovenel pa menm mouri menm. Paske sa se pa yon konplo li ye. Lè Muscadin di w kòmsi pou l ta prezidan yon peyi, pou l ta pran yon lanmò ki konsa nan men Jovenel Moïse, nan men ajan sekirite l. Non monchè, grenn nan mouda di, se ann avanse. Blaise, mwen menm mwen kwè ke anpil moun gade Muscadin kòm yon diktatè. Mechan Ayiti la bezwen sa. Nan pale l. Misye trè sevè, m souvan di nan dènye moman sa yo, lè m pale de trè sevè, misye gen karaktè, se pa Jean Wilner Sévère, ok? Misye pratikman genyen yon aptitid nan sa ke l gen pou l fè, nan sa ke l ap fè. E misye trè dirèk. Misye pa nan pale lang pou fè moun dòmi. Misye pale lang manman w ak lang papa w te fè w depi lè w te fèt. Li di w 1, 2 men kisa ke w dwe fè, men kisa ke w pa dwe fè. Jodi a peyi a, li an pàn chèf ki gen otorite, Muscadin se youn ki rete la. Li se chèf, li se otorite, m tout tan di nou sa. Chèf avèk otorite, se 2 antite ki kapab nan yon sèl kò, akonpaye yon sèl lespri. Chèf nenpòt moun ka chèf. Yo ka mete nenpòt ki moun ki chèf. E kounye a la, kilè w ap gen otorite? Se lè w pale moun yo tande. Se lè w pale moun yo tande. Men jodi a la, e sèl Muscadin wi ki pale nan jiridiksyon pa l la. Tout moun, tout moun tonbe dakò wi. Tout moun dakò wi. E sa vin pèmèt ke peyi an jeneral ap mande poukisa Muscadin pa t nan zòn yo wi. Kòmsi nou panse nètès pa Muscadin e gran sid peyi a ke moun ap pale de li, moun ka deplase al fon ti vakè avèk aktivite yo, yo t ap kapab? Yo t ap kapab non. Gang t ap gentan rive nan espas sa yo deja. E se pou sa on nèg dwe trè pridan avèk sa w ap eseye di sou Ernest Muscadin paske jodi a li parèt kòm lidè men se leta k kreye l, se menm gwoup moun yo k kreye l, se sektè prive a k kreye Muscadin kòm lidè. Se yo menm ki ap distribye zam, yo menm k ap distribye katouch Blaise Peterson. An toujou avanse avèk Muscadin. Site non nèg, nèg siro libanè. Ki se ayisyen paske yo fèt Ayiti. Ki se ayisyen. E yo pete mi. Got this. Banm toujou vini avèk Muscadin, banm gade avèk Muscadin la toujou paske li enpòtan Désir pou nou toujou ete avèk komisè gouvèneman Jean Ernest Muscadin e ki vrèman enpòtan e. Nou met ansanm pou n kraze peyi. Lide se te kisa? Li gen 47 nan men l, ou pa konn kote. Ok, an nou toujou vanse avèk Muscadin la paske li enpòtan wi la pou nou kapab kontinye vanse avèk komisè gouvèneman Miragwàn nan, lòm fò moman Jean Ernest Muscadin. Nèg la gen zam nan men l, li gen galil nan men l, li gen K47 nan men l, ou pa konn kote yo jwenn yo. Yo gen bal, y ap tire 24 sou 24, y ap tiye inosan, y ap fè kidnapin. Epi jodi a, jan de nèg sa yo w ap kenbe yo, w ap arete yo. Komisè, bon, nou prale sou dènye ka sa a, le cas de Robenson. E, kisa bagay sa a ye menm? Ann pale. Bon m ba l ou. Monchè, avan m antre nan ka Robenson nan, avè w, fò m fè kèk ti istorisite avèk ou. Monchè, m se nèg Okay. An 1994, m te jèn ti gason, m te lekòl nan Pòtoprens. Gen yon tip ki rele Harold. Sa m ap di w la, E gen moun Okay k ap tande, k ap konnen sa m ap di w la. Misye se jèn ti bòy, bon, misye kite fakilte de medsin nan twazyèm ane, misye rantre nan lapolis. Misye Harold sa yon bon maten li leve, li degize an madigra, li debake nan yon kanaval, li tire yon nèg ki rele Avrinèl je kwa. Lè l tire Avrinèl, gen yon bakòp lapolis ki te tou pre a, yo pwogrese vè misye, Misye met bal a nèg yo atake polisye. Èske si li fini pa egzekite yon polisye, li blese yon lòt nèg. Bon, finalman, bal misye te vin fini, paske ou konnen a sèt epòk, yo pa t gen 9 milimèt, e 38 yo te gen. 6 bal misye a fini pize, bakòp la rive sou misye, li met bal sou misye. Men, fò pa bliye ke misye se yon polisye li te ye. Donk, se pou, se jis pou m di w nèg, pa paske w gen yon zam legal ou ilegal nan men w, ou kapab konprann ou pral fè sa w vle avè l. Yon nèg ka toujou gen zam legal ou ilegal nan men w tire yon nèg, men rann tèt ou nan komisarya. Men si w tire yon nèg ou pran lafwit, lapolis vin ap tante arete w, ou chwazi mete bal a nèg yo. Men kounye a la, se yon batay li ye. Donk nan batay la, fòk gen youn ki tonbe. Kòman w konprann yon nèg ap met bal sou ou, ou menm ou pral bezwen arete nèg sa a? 1, sa a se istorisite m di avè w. M pral fè yon dyagnostik avè w. E se sa sa m sa m sot di talè a moun yo ka konnen l byen. Men moun Miragwàn pa konn sa. Sa m pral di w la la moun nan Nip konnen l. E si m manti, y ap tande m. Ke yo demanti m. Gen yon tit ki rele Ti Anri. Aktyèlman l ap jwe nan prizon Miragwàn. Sou prezidan Jovenel Moïse, de 10 è edmi di swa, mwen enfòme Ti Anri tire, fèk tire yon nèg la. Se de moman m fèk antre. Mwen nan douch m ap benyen lè yo rele m. M pa menm fin savonnen kò m, m pran sèvyèt, m souye kò m, m fouye rad mwen sou mwen, m di mesye nou gen misyon. Nou pran direksyon kadav la, nou jwenn kadav la atè a. Lè n mande ki direksyon Ti Anri fè, yo di men ki bò misye fè. Se ke misye plizyè kote nan vil la nou pa jwenn li. Finalman, nou ale di kote de Payan, nou jwenn avèk machin ki te nan men misye a. Nou jwenn chofè a sou machin nan. Nou arete chofè a. Nou di chofè a konsa ke machin sa a, se sou li Ti Anri te ye, aprèzavwa ke li sot tire yon moun. M di misye, Ti Henry se zanmi w, se baz ou, se ekip ou l ye. W ap rele Ti Henry nan telefòn, w ap di Ti Henry konsa ke, monchè, jan bagay la ye la a, komisè Muscadin deyò pou l arete w, m ap vin chache w pou m al lage w Pòtoprens prese prese. Misye pa t gen lechwa, li te gen obligasyon pou l te soumèt avèk sa m te di l la. Li rele Ti Henry, li di Ti Henry sa, Ti Henry di l pozitif, fè vit m ap tann ou, men ki kote m ye, men ki kote m ye. Men Ti Henry pa janm konnen si m nan machin nan, si m pran chofè a an otaj. M debake kote a, Ti Henry bay lòd ouvè baryè, yo ouvè baryè, chofè a devan m nan, zam mwen nan men m, tout ekip mwen dèyè m, Ti Henry ouvè pòt la, menm kote a m pote sou Ti Henry. Ti Henry pran tan, Ti Henry sezi. Men zam nan te tou pre l sou kabann nan. Gen youn nan polisye yo ki gentan pran zam nan. Lè nou pral minote Ti Henry, Ti Henry t ap fè rezistans, li pa t vle yo minote l. Se la epi ke li pa t pou arestasyon an. Men Ti Henry pa t mouri se paske l pa t riposte avèk nou. Si l te oze pran zam nan sèlman, li pa t ap gen chans. Non men w ap dakò jodi an, se jodi an w jwenn Ti Henry zam nan bò kote l, Ti Henry t ap mouri. Non, non m pa t ap tire l. Paske li pa ofri m rezistans. Non, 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 ban m reprann pou ou. Ti Henry se. Talè, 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 ban m reprann. Si se jodi a, si se aswè a la, ou te jwenn Ti Henry, zam ilegal sa te bò kote l, ou t ap fè Ti Henry? Non, m pa t ap touye l. Paske Ti Henry se yon sitwayen de la site. Ti Henry se yon moun ki ap travay nan APN, ki ap travay nan ona, se yon moun tout moun konnen, e li ka toujou komèt yon ak ki ilegal. Pa kont, li dwe al reponn kesyon lajistis li. Li fè yon ak, li fè yon krim. Men, li pa fè yon aksyon teworis, yon ak de banditis. Non, men zam. Paske bandi la ki sa li ye? E de sa l viv. Talè, zam ki nan men misye a se yon zam ilegal. Ollie's deals are so good. An toujou rete avèk Jean Ernest Muscadin e Désir paske ou konnen nou menm olye se nou menm kap pale nap kite se komisè a ki pale se li ki di afè li ki di koze l e Désir Venès paske li vrèman enteresan pou nou kite se li ki pale. Sa l viv. Talè zam ki nan men misye a se yon zam ilegal. E pwobableman li ka te ilegal, men sof ke m konnen Ti Henry te chèf sekirite ona de Miragwàn. Ok, kounya ann vin nan an, ok, sa vle di ke ou rale ka Ti Henry an pou vin sou dosye Robenson nan. Egzakteman. M poko fini non. M prale pi lwen avè w toujou wi. N ap swiv ou, n ap swiv ou. Nan menm ane sa a, nan menm ane sa a, di kote de Miragwàn, Kafou Deriso, 31 desanm, n ap pase, gon tip ki rale zam li fè 2 bal anlè. Menm kote a n pote sou misye. Lè n pote sou misye, e misye lage zam nan atè. Nou arete misye, nou kondwi misye o komisarya nan demen maten nou te vin libere misye paske zam li an te legal. Misye se yon nèg pou plezi, bon, 31 desanm rive, kè l kontan, li tonbe tire. E m te entime, entime misye lòd te di misye pa fè jan istwa sa yo nan site a ankò. M te arete misye men m pa t tiye misye. Aye, li pa t ofri m rezistans. M prale pi lwen, pi lwen, pi lwen avè w. Si m manti, ke moun Miragwàn di m manti. Gon tit ki rele Guy Paulinus te pwòch prezidan Jovenel. Misye rale zam li tire yon tit ki rele Gayado di kote de de sa konn e bon m pa raple m nan zòn sa. Nan epòk kanaval. Lè mwen enfòme de sa, m plonje nan zòn nan. Yo di m men ki bò Ti Guy fè. M al lakay Ti Guy, m pa jwenn Ti Guy. Men sof ke m te jwenn M4 li a kèlke pa nan kay la. M pran kay la. M pran M4 la. Yo di m men ki bò l fè. Li fè direksyon Savon Anri. M plonje Savon Anri dèyè misye, m pa jwenn Ti Guy. Men sof ke yo di m machin li an fèk, te fèk pase la vre. Nan demen maten, m rantre, met manda dèyè misye. Men, m pral di w yon bagay pou listwa e pou laverite. Lè m sezi zam Ti Gi a, vè 5 è di maten, pandan m ap rantre nan otèl ke m loje a ak zam nan, mwen te gen lòd pou m te remèt misye zam li o pli vit ki posib. A bon? Yon chèf nan peyi a te rele mwen, te òdone m fòk mwen ba misye zam li. E se yon komisè gouvènman, m pa gen iminite, m pa gen manda, otomatikman frè m, li rele misye nan telefòn, li di li p ap ka vin pran zam nan, men sof ke l ap voye pran l. Men moun sa k te rele w, moun sa k te rele w la, li pa chèf ankò. Wi, li pa chèf ankò. Talè non. E lè m te vin met manda dèyè misye, yo te fè m enjonksyon fòk mwen te rantre manda a. Paske Ti Guy était un proche du pouvoir. Ou otorize m di ki moun ki te rele w la, non? E, ou pa benyen fè sa. Ann kontinye. Men ou konn kiyès trè byen. Ann kontinye. Ok? Ya. Donk, jodi a la, Ti Guy mouri. Men si yo te arete l, li pa t ap mouri jodi a. Donk, m pral rantre dirèkteman kounye a la, e ka tip, dènye ka k sot fèt la. Ou sa m di kote de Bèkley, ou konnen, e fen dane, n ap tcheke machin ki sot Pòtoprens yo, ou konnen, nèg yo pral renouvle pwen yo, nèg yo pral wè madanm yo, yo pral wè pitit yo, yo pral wè fanmi yo anba, m ap tcheke machin yo, 2, 3 è di maten, m ap tcheke nèg a moto yo, e nan lè sa a nèg yo souvan pase, minwi, 1 è, 2, 3 è di maten. Telefòn mwen sone, gen yon nèg ki rele mwen ki di m, CG, kote w ye? M di m la wi. Di monchè, debake rapid, gen yon nèg fèk tire yon nèg kounye a la. M di, e vre? Di m wi. M di ki koulè rad sou li? Di m tèl rad, tèl rad, tèl rad, tèl rad. M di men ok, pa gen pwoblèm. Nèg yo te atè, m fè tout nèg monte machin nan, nou plonje. Nan mwens ke 5 minit, nou deja rive nan zòn nan. Nou jwenn tip la atè a, mwen òdone mennen misye lopital. Mwen mande ki direksyon asayan an fè. Yo di men ki direksyon ke l fè. Lè m rive pi devan, yo di m, manman misye chanje rad sou li, fouye yon wòb sou li, li ba l yon chapo met nan tèt li. M di langèt. M plonje. Lè m plonje, kounye a la, men nou, men plizyè nèg anba. Yo di m, CG, ou fèk pase sou misye la, yo 3 moun ou te wè la yo. W ap tande m? N ap koute w. Misye se youn ladan yo. Efektivman, wi, kounye a m ale, mwen jwenn de moun yo chita. Yo di m, men manman an, e manman an k ba l wòb la. Mwen arete manman an, mwen met manman an nan machin mwen, m di l pou l al ban m pitit la, di m li pa konn kote pitit la fèt. Papa mesye a te la, li voye yon moun al moutre m kay la. Lè sa a, li gentan nenpòt 2 zè e 2 zè 30. Al moutre m kay la. Nou antre nan fènwa a, nou abandone machin nou a apeprè 50 a 100 mèt de koridò a, nou pwogrese a pye, yo moutre n kay la. Nou fè eklerè a tounen nan baz li, ale se operasyon li ye. Bagay sa a pa pou misye. Nou fè perimèt kay la a yon distans de 100 mèt. Paske ou pa ka pote boure sou nèg la, paske nèg la fin tire moun, li pa rann tèt li, e si ou pote boure se pou malè w. Lè m fè perimèt kay la, m fè yon katouch anlè pou m wè èske misye la, èske l pa la, èske l ap reponn kòm li gen zam nan men l. Li pa reponn. Gen youn nan nèg mwen yo ki gen flach ki klere devan pòt kay la. Frè m, misye fè nenpòt 7 a 8 bal. E fò pa bliye, nèg mwen yo se polisye yo ye. Yo gen fòmasyon. Boukante lapawòl. Nan menm sit, nan menm eta ke misye te tire sou nèg la, polisye a rete nan menm eta a. Lè m di nan menm eta, se la enpekte, flach telefòn nan te ret limen. Flach la vin rete, misye, tout nèg pran osòl, flach la rete tou limen osòl. Pèsonn pa vle pwogrese, paske ou pa ka pot tèt ou boure. Paske nèg la gen zam nan men l, zam tire, ou pa konn konbyen nèg ki anndan avè li, ou pa konn kiyès. Wheatley Vodka, perfect. Ann toujou avanse avèk Muscadin non, paske la fò nou trè enpòtan. Fò nou trè enpòtan, paske sa yo kòm achiv, gen moun ki pat konn, ki pat konn tande, mwen menm gen de bagay misye ap di la m pat konnen yo. E sa fè moun ki petèt kap ki gen opinyon pataje sou Muscadin yo, gen tout dwa yo, paske vrèman, gen de bagay Muscadin ap eksplike la Désir, yo gen plas yo vrèman. Nou pral fini talè Désir. Se di m ap di w. Lè nou kounye a nou pwogrese vè zòn nan, oke, pwogrese, limyè, flach limyè a ret ap limen atè a, tout nèg osòl, nou pa vle pwogrese, ou pa vle pwogrese, ou pa vle fè bak tou. Ou ka fè bak, nèg yo met bal sou ou. 10 minit pase, 15 minit pase, se gade n gade n wè misye limen flach telefòn li, Boukante lapawòl. L ap pwogrese sou flach la ki limen atè a nan fènwa a, pansan ke si nèg ke l tire a pran bal. Ebyen se la a misye pral pran nan bwa kale a. Sa pèp ayisyen rele bwa kale a. Yon nèg ki gen zam nan men l, 2 zè edmi di maten, fènwa kou lank, li fin tire yon moun e li tire sou bakòp pa m nan, ekip pa m nan. Alò ou panse mwen menm komisè Muscadin pral arete l? Èske si m prale pi lwen avèk nou, fanmi lan, kèlkeswa moun ki te vin parèt avèk misye a tout t ap pran bal. Se yon prensip li ye nan lame. Tout t ap pran bal. M pa t ap bezwen konn kisa yo gen nan men yo. Men E se si m prale pi lwen ankò. Ok, ann ale. Ban m poze w kesyon sa. Poukisa, pa egzanp, ou gen ekip nèg ou yo, nèg yo te gen dwa gen zam nan men yo, men ou menm ou sèlman pase lòd la ret nan machin ou. Men, dèfwa, ou met pye w atè, e gen de lè se ou menm ki fè, k ap tire tou. Sa k eksplike sa? Kòmsi un commissaire du gouvernement, zam ni nan men ni, li deja kouvè kout zam. Poukisa se li ki oblije ap. Men fò m bay le ton. Se sa k pral ankouraje polisye a wi. Lè l voye je l li wè direktè lapolis la akonpanye l, kas li nan tèt li, gale li nan men l. W ap tande m? Sou le chan de batay. Polisye a gen plis fòs pou l travay wi. Olye w chita nan biwo w ou di nèg la al fè tèl misyon. Ou chita nan biwo w, ou kwaze pye w, w ap pale nan telefòn a ti mennaj w ap regle afè fanmi w, zanmitay, ou voye polisye a nan lari a. Men lè arive sou le chan de batay, polisye a ka fè afè pa l tou wi, menm jan w ap fè afè pa w la tou. Men lè m la mwen menm kòm komisè gouvènman, m pa bezwen moun vin di m mwen menm. M debake m prezante e m pwente sou kay la tou. Mwen di misye, misye tire an direksyon nou. Lè misye tire, kounye a la, tout nèg pran osòl, lè n pran osòl, flach la ret tou ap limen atè a, pansan ke nou touche. Men, podyab, misye pa konnen si kay la sèkle. Se la misye ouvè pòt kay li, epi misye pral pase nan yon andwa ki pap bon pou li, epi baton. E m klè avèk ou wi, kèlkeswa nèg ki te vin dèyè misye a t ap oblije pran bal. Donk, se pou m rejwenn le ka Dawòl avèk ou. Se pou m rejwenn le ka Dawòl avèk ou. Kite polisye ki te gen yon zam legal nan men l. Sa pa t anpeche l mouri sou le chan de batay non. Donk, pa paske yon nèg ou gen yon doktora an dwa, ou gen yon doktora an medsin, sa pa ekate posiblite pou se yon bandi non. Si se mwen ki te tonbe jou swa sa a, ou nèk pase, zòn sa a t ap vin te yon zòn de non dwa wi. Paske misye fèk tire yon nèg, komisè a debake, li tire, li tire sekirite komisè a, li tire komisè a. Moun t ap pè pase nan zòn sa a. Epi sa w tande a, zòn nan t ap tou zòn de non dwa. Donk, Miragwàn p ap gen zòn de non dwa tout otan ke m la kòm komisè gouvènman. Bon, anpil moun Miragwàn ap ekri m la, anpil moun ap Miragwàn ap ekri. Dezi, m pa konnen si w gen yon dènye konsiderasyon m kapab mete vann anvrè nou mon frè, paske m konnen lè ap fè nou lagè kanmenm. Alò, trè byen. M kwè Jean Ernest Muscadin, bò kote pa l, li pote presizyon sou ka sa a. Se yon nèg ki al entèsepte, se yon nèg ki al arete, nèg la fè fe, li tonbe, li absan. E m kwè ansanm moun ki ap tande la yo, depi nan jiridiksyon Muscadin, depi w tande Muscadin vin arete w, li gen yon sèl bagay pou w dwe fè, se obtanpere. Li di sa. Apre sa w ap tonbe. E sa a, ke moun yo ap chèche a. Si Muscadin ka fè l nan zòn pa l la, l ka fè l nan tout peyi a, bèl sitiyasyon. Bon, antouka zanmi entènot nou yo, nou ankò ap avanse avèk enfòmasyon nan emisyon nou yo. N ap kase randevou pou mitan jounen an, mwen ak Dezi Venès pou n kapab ankò kontinye enfòme nou. Mèsi Dezi, mèsi tout zanmi entènot nou yo. Mèsi Blaise, mèsi tout moun, n a kwaze nan mitan jounen an.